Bonjou manman, mwen vin prezante w mennaj mwen ke mwen pral marye. Bonjou pitit fi, pitit gason mwen nan toujou pale byen de ou. An nou antre. Bon se la manman ou rete a? Wi cheri. Ki koulè kay sa ye la? Ki tan kay sa ye la? Gason nan vye kay santi sa ou vin avè avèk mwen ha plis sanble kot kochon re. Tanpri cheri pa di sa, manman merite respè. Men pitit mwen se netwayaj mwen ap fè kay mwen, m pa gen lajan pou m fè bèl kay. Men kòman ou fè viv la? Menn mwen ale lakay mwen. Manman mwen ale. Kisa m ka fè nan ka sa? Pou jan mabann mwen bèl, pou jan mwen renmen fi sa. E mize manman m yo. Manman, mwen vin kote ou pou mwen mande ou padon pou sa ki te rive a. Pitit mwen, ou pa fè m anyen ki mal, men di mwen ou renmen fi a? Wi, manman. E depi ou renmen li mwen pa vle kraze relasyon ou. W ap toujou marye a? Ah, mwen renmen ou anpil. Konprann mwen, prezans ou ap enpòtan anpil pou mwen maryaj la. Mwen konprann, pitit mwen. Mesi, manman. Manman, mwen kontan anpil. M ap achte rad pou ou. Men se pil gran nèg ki ap la yo, m pa vle pou m t al deranje yo pou yo pa mimi nan mwa. Manman, tanpri pa di sa. Mwen pwomèt ou sa p ap rive. Bondye ban m fòs, mwen oblije ale nan maryaj la, yon sèl pitit gason mwen genyen, m pap ka kite li pou kont li, mwen oblije ale pou mizè an pase ak pitit mwen an. Cheri ou bèl, fanmi mwen yo ap kontan wè w. Mesi cheri. Cheri mwen ap vini nan maryaj la. Sa li ap vin fè? Poukisa ou pa kite li la li? Li pa vini ak vye rad sal non. Li pap vin santi fo. Cheri manman mwen fè anpil sakrifis pou mwen. Si ou gen mwen jodi a se gras avèk li. Respekte li. Nou rive. Pa montre moun lakay mwen fanmi ou pòv. Si yo mande ou pou fanmi ou, di fanmi papa ou mouri. Manman ou pa isit, yo pa bezwen konnen nan ki eta manman ou ap viv. Oh, gade pitit mwen! Bonswa manmi, mwen se Junior. Mwen kontan, Junior. An nou antre. Mwen kontan nou pase vizite mwen. Nou pase envite ou nan maryaj nou. Felisitasyon pitit fi mwen, m ap depoze 10 000 dola sou kont ou pou maryaj. Nou kontan. Bondye, m pa gen lajan marye ak pitit la pwal rive, kisa mwen fè? Bondye de mwen, mwen pa gen lajan men m renmen pitit mwen anpil, mwen pa ta renmen li pran wont, fè yon mirak pou mwen Senyè. Cheri, kòman nou wè manman mwen? Kòman nou wè kay la? Mwen vwè tout bagay yo byen. Son nan vye kay santi sa ou vin avè avèk mwen ha plis sanble kot kochon re. Tanpri cheri pa di sa, manman merite respè. Ou vwè sa se kote moun rete? Cheri, sa ou vle di, si ou pa ka respekte fanmi mwen, nou pa ka marye. Mwen pap ka imilye manman pou ou. Manman elve mwen san papa, li toujou prè pou l sakrifye lavi mwen. Anvan nou al pran mezi rad yo, ou dwe al mande manman padon, sinon mwen pap marye. How? Ou ta renmen wè pati 2 a, ebyen fè yon kòmantè di nou wap tann pati 2 a. E èske ou ta renmen pou mesye a marye, èske ou panse mesye a ap marye oubyen èske li pap marye? Pa bliye kòmantè w la, lap vrèman itil.